Salut tout moun, byenveni sou Merotech, kote jodi a ke nou va pale de yon sijè ki trè enpòtan pou nou menm, plis pou jèn yo e granmoun yo an menm tan. E youn nan bagay ke nou pral pale, nou pral pale de motè machin ki enpòtan ke nou itilize chak jou, men akoz nou itilize l chak jou, li pwodui yon bagay ki pa bon pou sante nou, li pa bon pou anviwònman nou. Pafwa ou gen dwa wè yon moun gen dwa soti pandan jounen an, li fè tout jounen an deyò, e li nan blokis, epi tou li antre lakay li, li mouri san ke nou pa atann avèk sa. Enben, mwen pral di w kisa ki koz ki touye l. Petèt moun nan gen dwa te trè byen pandan jounen an, li soti li pran nan blokis, epi tou sa w tande a l antre lakay li, li di l gon tèt fè mal oudimwen li pa santi l nòmal, li tonbe, li dòmi, epi tou demen maten moun sa pa leve, men sa ki pral koz moun sa mouri. Petèt anpil moun pa prete atansyon sou sa, men mwen mwen gen opòtinite pou m pote atansyon nou sou sa, antanke jèn ki konn sa ki rele mekanik, ki konnen teknoloji nan mekanik, enben mwen pral pataje sa avèk nou. Ok, nou pral pale de blokis lan, kisa li ye? Dabò nou itilize machin e pou n ale lekòl, pou nou ale travay, pou prezidan woule, e pou premye minis yo, senatè, depite, e majistra woule. Sa vle di nou tout nou woule machin pandan yon jounen. Men Ayiti gen yon pwoblèm wout. Wout Ayiti yo pa gen yon bypass. Lè m pale de bypass la, se kòmsi sa se liy dwa yon moun kapab fè adwat, yon moun kapab fè agoch san ke li pa bezwen kanpe pandan 5 ou 15 segond. Enben, kisa ki pral koz sa? Sonje sijè a, se poukisa ke yon jèn soti pandan jounen oubyen yon granmoun soti pandan jounen an, li moute yon machin, li chita adan machin nan, oudimwen li chita devan machin nan, oudimwen ou gen machin pèsonèl ou, ou chita devan machin ou ap kondi, epi tou jwenn yon blokis, epi tou ou moute vit ou, ou pase èkondisyonew, men gon bagay ou bliye fè, ou pa peze ti bouton resiklaj anndan machin nan. Ou bezwen, si ke ou gen machin ki gen èkondisyone an Ayiti, ebyen ou dwe peze bouton resiklaj la. Men si ke ou pa gen ou pa gen èkondisyone, ou se yon moun kap fè, yon chofè kamyonèt, kap fè taksi, ebyen otomatikman ou pran, ou pran, ou pran blokis lan, m ta konseye w etèn motè machin nan, epi tou desann vit ou. Paske machin ou w ap woule a, li koz ou kapab mouri. Ebyen mwen pral di w kisa k pase. Petèt ou ta gen laj de yon ti bebe, 2 zan, 3 zan, pral nan 4 an, e 5 an, epi tou ou soti nan laj de 10 an e prale nan 75, e laj sa yo. Moun sa yo pli souvan kapab mouri atravè mank de oksijèn. Lòske ou nan blokis, Tout machin sa yo, imajine w gen 2000 ou 3000 machin nan yon distans de 3 kilomèt nan yon blokis, ou di yon polisye ap fè yon tchèk, epi tou li kanpe tout machin sa yo nan Ayiti, enben kisa k pral pase? Machin sa yo pwodui kabòn okdaksid. Kisa kabòn okdaksid la? Ki se CO2. Ou kapab al tcheke l sou Google oubyen tcheke moun, pwofesè ki fè chimi nan klas yo, poze l kesyon de kabòn oksid ki se CO2. Machin nan li menm ki sa k pase? Se gaz li boule, se dizèl li boule, se pwopàn li boule. Enben, lòske motè lan, otomatikman motè lan start pandan jounen an, li kouri, enben, li pa tèlman pwodui anpil kabonaks lan. Enben, men lòske motè machin nan kanpe, epi tou, machin nan ap woule, tankou motè machin nan ap woule toujou, men machin nan kanpe, enben, motè machin nan, li, tanperati li desann avèk yon degre. Enben, pandan ke li desann avèk yon degre, gaz ki antre anndan machin nan, anndan motè machin nan, oubyen anndan piston machin nan, li pa gen tan pou l boule ase akoz motè machin nan ti jan pa tèlman cho, li pa gen ase tan pou l boule, enben, li soti nan monflè lan. Otomatikman li soti nan monflè a, enben, li vin devni yon pwazon. Paske anndan monflè la gen yon bagay ki rele kadelax, ki sa li pou li menm otomatikman motè e monflè la ta sipoze cho, enben li chofe, enben li boule kabonaks la. Men otomatikman machin nan kanpe nan blokis, enben motè machin nan pa tèlman cho, tanperati lan desann, gaz lan anfet pa boule tèlman ase, enben li pase nan monflè la, li soti deyò. E sa fè ou konn wè dlo ap soti nan motè machin, ap soti nan monflè la. Enben, sa se pwazon li ye. Enben, ou dwe fè avèk atansyon, lòske ou nan yon blokis, ou dwe etèn motè machin nan pou kapab e konsève lavi moun ki dèyè machin. Ou ede e pèp ayisyen an lavi l kontinye avèk yon long tèm. Men si ke ou se yon moun ki yon ti jan egoyis, m pa vle itilize mo egoyis la, men ke ou pa t konnen, enben, lòske ou nan yon blokis ki kapab pran plis ke 5 minit oubyen 2, 3 minit, ou ta sipoze etèn machin nan. Paske an Ayiti pa tèlman gen wout pou tout machin sa, youn nan koz ki pral fè, ki sa pral fè ou gen pwoblèm sante. W ap jwenn anpil moun ki fè tansyon, w ap jwenn anpil moun ki fè pwoblèm yo pa ka respire byen, epi tou kapab tande yon jèn gen dwa antre lakay li di li gen tèt fè mal aprè yon blokis, li pran, li di tèt li ap fè l mal, enben li kouche demen maten, dezole li pa leve. Enben se yon pwazon ki nan gaz machin nan. Ou kapab al fè rechèch pou kont ou, ou di mwen ale nan yon klas, mwen menm se nan klas mwen ta ale. Mwen te pran enfòmasyon, enben mwen bezwen pataje l avèk nou. Blokis pa bon pou nou, blokis pa bon pou nou, e sa fè an Etazini, yo gentan konnen sa deja, yo menm yo lè y ap fè wout yo, yo toujou otomatikman pral gen yon stop light, kòmsi yon limyè wouj, yo toujou fè yon machin ale adwat oubyen agoch, enben limyè a ale trè rapid paske machin nan pa dwe kanpe plis ke 5 minit. Si ke li kanpe plis ke 5 minit oubyen 3 minit, enben motè machin nan kòman, tanperati lan kòmanse desann, enben li pwodui pwazon sa. Enben pwazon ki se carbon monoxide lan, enben li antre nan poumon ou, enben li fè sèvo w mal fonksyone epi tou sèvo w di ke li pa ka respire ebyen ou pran nan yon pwazon epi ou kapab rete konsa ou mouri. Etazini gen moun ki dèyè tiye tèt yo konsa. Yo antre anndan yon chanm, Etazini plizyè moun gen garaj yo kòmsi yo pale de garaj an Ayiti moun antre machin li epi tou li antre machin anndan kay li. Ebyen gen moun ki dèyè tiye tèt yo konsa, yo met antre machin nan anndan garaj yo, yo start machin yo kite machin nan ap mache epi tou chita, yo tiye tèt yo konsa. Enben ou menm ou dwe fè atansyon avèk jan de pwazon sa yo, paske si pa gen ase oksijèn ki nan lè la ki pou ede pwazon sa evapore trè rapid, enben pral gen yon kesyon de negatif antre pwazon avèk oksijèn nan, enben nenpòt moun ki respire li avèk yon long tèm, li kapab mouri san ke ou pa menm konnen sa. Enben, evite kanpe nan blokis twòp, e m pa ka di w evite kanpe nan blokis twòp paske an Ayiti ou pa ka retire tèt ou pou soti nan blokis la paske gen polis ki ap kanpe w pran ba w e kontravansyon poutèt ou soti nan liy nan. Men nou ta sipoze pran sa kòm yon chaj antanke lidèchip ou di mwen prezidan, senatè, depite gen anpil bagay nou kapab fè plis ke lòt bagay ke plèzi men chèche e moutre pèp nou yo kòman nou kapab redwi carbon monoxide lan espesyalman e air filter machin nan e filtè gaz machin nan espesyalman machin dizèl yo e machin gazolin yo tou chanje filtè gaz nou e chanje e air filter nou ou di mwen toujou etwa yo paske l ap pèmèt machin nan respire byen otomatik machin nan respire byen ap gen mwens pwazon k ap soti nan monflè la men si ke w rete nan blokis lan machin ou ap start pandan 5 minit, 3 minit, 4 minit, ou di mwen plis ke 5 minit, enben ou pwodui pwazon sa, moun, pasaje ki dèyè machin ou yo, ki pa gen ase oksijèn, paske nou menm nou gen nenpòt 3, 4 moun, e m di 3, 4 moun, nou gen nenpòt 10 moun anndan yon machin ki konble, e pa gen ase oksijèn ki pwodui. E otomatikman pa gen ase oksijèn, enben kisa k pral pase? Pwazon sa, li vin gen yon fòs pozitif, atravè de oksijèn ki deyò machin oubyen deyò kamyonèt la, enben, moun yo ap respire move pwazon sa k ap soti anndan blokis lan, enben, li pèmèt moun yo mal respire, yo gen, yo fè anpil maladi, ou di mwen si ke yo pa gentan mouri, enben, yo ba yo maladi pandan demen. Enben, se youn nan bagay ke m te bezwen pataje nou sou Meotech, e pa sèlman kòmsi pou n ap pale de motè sèlman, kòmsi m ap montre nou kòman pou nou sere yon motè oubyen lave yon motè, ou di mwen, e bay pèfòmans nan motè oubyen pale nou de kle oubyen pyès anndan motè, men nou pale de efè li fè nan lavi nou. Enben, se sa ke mwen te bezwen pote ba nou pandan sware sa. Gade videyo, pataje videyo, li enpòtan pou konnen sa ke m ap di w lan. Li jis vle bezwen pataje sa avè nou paske m gen yon zanmi m ki afekte atravè blokis lan.